Nego k ap klas, toujou new look. Chak lè m pull up nan street, ladies sou briganday, nigga, you know I. Fyète an la, my nigga. Knowledge an la, my nigga. Le soleil vient du nord, ou ka chwazi di non, but al mande Leslie François, my nigga. Se vre nou konn tout moun egal ego, pou konn le goût du bon vino kap, my nigga. Shit. M pa gen telefòn nan menm menm. Misye vin kanpe la menn, dèyè a fòt misye vini la. M konsèy m deja menn, misye pran ti fiyèl bèl gwòs, epi kite konn al avèl dèyè lòt. Boulè, boulè. Boulè sou pou m ba misye jodi a mesye. Gen la, sa gen la, gen la. Yo, wè ki moun frape la menn? Wè ki moun frape la menn? Ki moun frape a? Ou pran sa menn, ou bèy gwòs, ou, m poko bèy, wi menn. Yo, kout sa m la pa. Sa misye, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. Sa pral senkyèm moun. Sa pral senkyèm moun, wi menn. Sa pral senkyèm moun, wi menn. Yo, mande m padon menn. Padon. Ye koulè aswè. Ye koulè aswè. Ye koulè aswè. Ye koulè aswè. Jesus! Nou pa kite m bat nèg la menm, nou wè m ap bat nèg la konsa. Non, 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 non. Stop la. Ou pa kite m fin ake nèg la menm. Ki respè, ki respè? Ou pa pè? Nou pa pè nou menm. Ou pa pè? Pou m ta bat misye la, se ou ki fè m pa bat li. Misye pa bèl respè a menm, misye pa bèl respè a, misye pa bèl respè. Oh, misye son lach misye ye menn.